N ap retounen nan kesyon politik la, nou pral prezante yon pèsonalite ki kenbe sèn nan depi dènye ane sa yo, se byen ansyen senatè, ansyen majistra Milo, ansyen kandida a la prezidans, se dirijan karismatik nan opozisyon. Nou vle pale de ansyen senatè Moïse Jean Charles, jisteman, yo prezante anpil fwa kòm yon ekstremis. Sèten lòt moun wè l poutan kòm yon jiskoboutis. Kiyès ki Moïse Jean Charles an reyalite, Guerrier? Wi, se kesyon sa yo Réginald Rémy ap pral eseye reponn nan yon dosye espesyal. M gen 28 an depi m ap fè politik. Nou marye, nou gen 6 timoun. Se nan lane 2010, anpil moun ta pral idantifye Jean Charles Moïse, menm si li te deja okipe plizyè pòs politik, tankou majistra komin Milo ak konseye espesyal ansyen prezidan Préval. Aparisyon lidè sa a sou sèn politik la, yon rèv li t ap karese depi lè li te lekòl. Sa k fè m fè politik? Se lè m te lise, yo te tounen m pou 12 goud. Epi manman m al vann vyann kochon pou jwenn 12 goud lan. Lè l ap tounen dlo pran l, se moun ki nan zòn nan ki sove l. Kounye a m di si te gen anpil lise nan peyi an, m pa kwè m t ap nan ka sa a. M te di m ap mennen batay pou nou gen anpil lise nan peyi a. Pou reyalize rèv sa, ansyen majistra a te blije kite peyi a pou al etidye nan peyi Kiba. Se la a pozisyon l ta pral radikalize fas ak yon seri inegalite sosyal ann Ayiti. M gen yon granpapa, Castro se zanmi m, m te ka di w se patwon politik mwen. Se li ki te ban m okazyon vin lakay li vin etidye. E jodi a, m pran Castro kòm alekstè peyi a. Men nou menm, Desalin, se li ki gid mwen, se li ki limyè m. M fòme nan yon lekòl politik ki jodi a mete m konfòtab pou m analize done ekonomik yo, done politik yo, pou m analize done sosyolojik yo, e done kiltirèl yo, done antwopolojik yo. Sa vle di, m sezi politik la. M konprann politik la. Aprè retou l sot nan peyi Kiba, ansyen palmantè a ta pral reyalize pi gwo rèv li t ap karese depi lè li te sou ban lekòl. Gon pakèt tè nan zòn lakay mwen. Divalye pran tout tè sa l ba blan kanadyen, li ba yon seri de grandon. Bil m di, m ap rezoud pwoblèm sa kanmenm. Paske yo pa t ka viv nan zòn nan. Grangou t ap tiye moun. Ou pa sonje epòk yon pakèt timoun te konn ap mouri nan Milo, epi yo di se aki yo manje? Non, se te grangou. Epi lè m sot nan peyi Kiba, kounye a m byen fòme, epi m ap mennen yon batay, m dòmi nan raje pou m mennen batay sa a, epi m libere tout tè yo ba peyizan. Jodi a tout peyizan yo ap fè ka, yo voye timoun lekòl, sa se yon fyète pou mwen. Si viktwa sa a te parèt fasil pou Jean Charles Moïse, kèk lèzòt li te anbrase te parèt konplike, malgre sipò divès peyi nan Amerik Latin nan, sa ki ta pral pèmèt li konprann reyalite yo epi ogmante matirite politik li, daprè sa l fè konnen. Pran baton pèlren, m al wè Dilma nan Brezil, m al wè Lula, m al wè José Mujica nan peyi Irigwe, yo bay yon ti non Pepe. M al wè tou aktyèl prezidan ki Irigwe kounye a. M al wè Morales, m al Aljeri, m al wè depite, m al wè Sena brezilyen an, m al wè anpil gouvènman, m al wè premye minis ajanten an, m jwenn deba minista. Prezidan Irigwe an, se li menm ki anonse li te bay 3 milyon dola ameriken pou moun ki te viktim, jèn ki te viktim nan sid yo te vyole an. Akòz pozisyon l fas ak yon seri dosye sansib, lidè platfòm Pitit Desalin nan di li konnen anpil desepsyon nan vi l. Lè se pa deyò yo mete l nan pati politik, se pwòp bra dwat li yo itilize pou fè echèk ak batay l ap mennen. Palmantè a nan sans sa a, di li konsève anpil move souvni. M ap viv yon sitiyasyon e m menm fristre pafwa. Se pa blan ki bat mwen, se pa pouvwa Tèt Kale a ki bat mwen, se pa tou elit ekonomik tradisyonèl la ki bat mwen. Se lidè yo ki bò kote nou. Pi gwo desepsyon m genyen, se lè m ta prale devan anbasad la, m ta pral fè yon viktwa. Epi finalman, gen pati politik ki di yo pa pral devan anbasad, yo fè yon divizyon, sa afebli mouvman la. M ta pral depoze dosye Martelly yo, finalman anbasad amerikèn al defann Martelly. Pa t prevwa sa. Sonje m te senatè de la Repiblik, gon moun ki konn ban m woulib nan machin li. M pran pàn gaz 2 fwa avè l nan machin. Epòk sa a m pa t gen machin, yo te ofri m plizyè milyon dola pou m te kase yon dosye. M di non m p ap fè sa. Epi menm moun sa a, se li k ap atake m jodi an. Sa fè m mal. Lè m ta pral nan eleksyon, gon bwa dwat mwen ki sere dosye m. Inèdtan avan enskripsyon fini. Lòt fristrasyon ki gwo ankò, se lè m wè yo itilize moun pa m pou yo enpoze Privè. Lè m di non, epi yo fè patizan m atake m pou 300 mil goud. 28 lane depi li ap fè politik, Jean Charles Moïse jounen jodi a se papa 6 pitit. Kouman li fè pou okipe timoun sa yo ak madanm ni? Èske li rive viv de opozisyon an? Yon ansanm kesyon ki te sisite anpil etonnman. Disip Fidel Castro a revele kèk fwa li konn menm neglije fanmi l pou defann enterè popilasyon an. Yon seri sakrifis anpil moun souvan mal konprann, daprè opozan nimewo 1 rejim Tèt Kale a. Manman m te malad. Wenceslas Lambert t al wè manman m. Lè l vin ann Ayiti, li di li t ap pale avèk yon sè m, li di manman m mal, m pral nan peyi Kiba avè l. Sè m di l se kòb li ap tann pou yo pran avyon pou ale avèk manman m. Li rele m nan telefòn lè l antre Ayiti, li di m l ap pase m Lamòt. Non, li di m l ap pase m yon moun. Lè m ap pale m wè m tande Moïse Jean Charles se Lamòt. M tande yo di manman w grav e m te sèlman bezwen otorizasyon nan men w, m pral bay kòb pou fè tout bagay. M di monchè, si se ou k pou sove manman m, kite l mouri. Olivier Martelly vin devan kay mwen Milo. M gentan fè 3 zèdtan lakay mwen m pa resevwa l. Gracia Delva, epòk kanaval Okap lan Martelly t ap fè. Li di m li konnen gen kanaval Okap m pral bezwen lajan. Li nan wout l ap pote kòb pou mwen yo ba l. M di Gracia pa vini. Lefètke l ensiste, m denonse l wi. Sa vle di kisa? Pou mennen batay manmi la a, fò w gen karaktè. Si w pa gen karaktè, ou pa gen konviksyon, ou pa gen ideyoloji, ou pa ka mennen batay sa a. Chwa opozisyon nan peyi Dayiti pa yon djòb fasil. Anpil moun fè wout sa a pou fè kapital politik yo. Lidè karismatik opozisyon an ki di li vle rete konsekan ak tèt li, soulinye batay la souvan pa fasil pou li, sitiyasyon ekonomik difisil, maladi nan fanmi l, trayizon nan pwòp kan l, desepsyon yo anpil, pou n site Jean Charles Moïse. Devan tout difikilte sa yo, li pa antann kanpe nan wout, malgre yon seri òf l ap resevwa, sitou nan moman ki parèt pi difisil nan konba politik li. M gen fanmi. Lè w pran avyon tout jounen tout lannwit pou al mennen yon batay epi bagay la rive pou konkretize l, epi yon gwoup moun bòykote l, se gwo desepsyon sa ye. Yon konviksyon ki trennen dèyè l anpil fyète e sa bay ansyen kandida pou pòs prezidan an anpil kouraj ak detèminasyon, daprè sa l fè konnen. Yon fyète ki toujou gide opozan rejim Tèt Kale a, menm nan moman maladi, admiratè Jean Jacques Dessalines nan kwè se yon obligasyon pou al jiskobou nan batay l ap mennen nan peyi a. Nou mobilize peyi an 12 septanm e lè pouvwa an plas la di nou ta pral manifeste Petyonvil, pouvwa an plas la di premye minis lan di pa gen manifestasyon. Minis jistis la di pa gen manifestasyon. Minis enteryè a di pa gen manifestasyon. Sekretè deta, komisè gouvènman, yo di pa gen manifestasyon. Nou, nou di gen manifestasyon. Finalman, peyi an chavire nan men Jovenel. M wè Jovenel tonbe. Epi bop, m vin malad. M di waw! Se te pi gwo kout terib ke m pran. Jodi an, nou prale jiskobou. Lè m vin avèk ti mo m di m prale jiskobou an, men poukisa? M pase nan lekòl, yo aprann mwen sa, fò m gen kouraj pou m reziste. Lekòl la pale pwen kan. Jiskobou, yon slogan ki toujou prezan nan konferans manifestasyon lidè platfòm Pitit Desalin nan òganize. Menm si li konnen liy li pran pa fasil, Moïse kwè l ap rive Kanaran kanmenm ak pèp k ap viv nan katye defavorize yo. Pran pil chòk. Koudeta yo, m ap viv nan raje. M te vin pase yon tray isi nan epòk koudeta. Se nèg ki nan konsèy elektoral la la wi, Sentilbè, se li ki te konn ede m. Paske te gen moun ki te di m al rete lakay yo. M t ap dòmi yon kote ki te vrèman mal, ke m pa bezwen di. Se misye ki te konn pote manje pou mwen. E finalman, m rive kenbe. Pi gwo bagay ankò, e liy m pran an, se pa yon liy ki fasil. Men diskou m ap pote an, ou ka retade l pandan 1 an, pandan 5 an, pandan 10 an, men l ap abouti kanmenm. E jodi an, m kontan wi, volim moun klas mwayèn mwen k ap sipòte mouvman an, moun ki nan geto. Si Jean Charles Moïse gen anpil move souvni, dirijan politik la genyen tou anpil bon souvni nan karyè politik li. Lè yo ba jenn gason, anpil nan yo ki te bò kote m tou, pouvwa ba yo kòb pou al diskredite m nan katye popilè yo, pou fè moun katye popilè se yo menm ki tiye m, 3 oubyen 4 ki dakò, men majorite nan yo rejte bagay sa yo. Bagay sa yo fè m plezi. Se sa k fè m goumen jodi a anndan peyi a. Se lè yo ba moun lajan pou kraze m, yo di tout kalite koze. Sa fè m kontan lè m wè minista ap jete bilten m atè. Jèn ki te pran foto a ap rele anmwe, yo tire yo. Osnon e la Maxo te mouri. Lakay mwen, rezilta eleksyon bay, yo fè m fè 2 jou anndan kay m pa ka sòti. E lè m ap monte sou yon cheval Petyonvil pou m al pale devan CEP an, m te sou yon cheval, yo tire cheval lan. Ou wè sa yo, se bagay ki mal pou moun. Mwen se yon viktwa. M pa prezidan. Epi lè m ap pral nan yon CDPI, m wè prezidan sa yo ap deplwaye tapi wouj pou resevwa m. Sa yo, yo make m. Sa yo fè m tou sonje manman m ak papa m. Pafwa m tris lè bagay sa yo ap pase. Sa yo ban m kouraj avèk detèminasyon. Jean Charles Moïse, yon modèl opozan politik anpil obsèvatè estime jenès la ta dwe swiv nan yon moman kote peyi ap fè fas ak yon kriz modèl, menm si toutfwa yo rekonèt gen kèk ti koreksyon ki ta dwe pote nan estrateji politik li. M gen fanmi. Lè w pran avyon tout jounen tout lannwit pou al mennen yon batay epi bagay la rive pou konkretize l, epi yon gwoup moun bòykote l, se gwo desepsyon sa ye. Reginald Remy, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Reginald. Wè, mèsi anpil, Reginald Remy, pou repòtaj sa. E se yon trè bon repòtaj pou kanpe pèsonaj sa, Moïse Jean Charles, yon figi enkontestab nan opozisyon, e misye la depi manda Martelly a, donk sa fè prèske 10 an depi li konfòte l nan pozisyon dopozan. E sa, se yon nèg ki gen yon trè long pakou, ki soti majistra Milo, e li te konseye prezidan René Préval, senatè de la République, epi vini ansyen kandida a la prezidans. Misye te soti an twazyèm pozisyon nan, bon, se de.